Oh, m lage. Tout fanatik yo konn sa l ye deja. Depi nou tande vwa sa, se moun sa ki vle bon ougan. M di nou fè anpil atansyon, gen anpil ougan k ap travay sou nou. Mwen di nou sa deja, fèt atansyon. E depi nou tande vwa sa, se moun sa ki vle bon ougan. Apre bèt nan dlo pa ka toutan gen lavi, dyab la. Ou wè kote m ye la? M nan kay dyab la la, m nan badi a, ok. M ap fè regleman. Tout moun konn sa l ye deja, m di m bezwen 30 moun ki pou ede m, chak moun ap ban m 100 dola ameriken pou m kapab travay plis pou nou nan sa m ap fè a, ok. Depi m parèt sou rezo sosyo, ok, depi nou wè m parèt, depi m lage sa m di a se sa l ye, nou konn sa l ye deja, ok. Mwen se yon ougan ki se yon fran ginen e m gen dyab achte lakay mwen k ap fè mirak. Kèlkeswa peyi ou ye a, nou konn sa l ye deja. Ok, nou konn sa l ye deja nan nenpòt peyi nou ye a, nou konn sa l ye deja. Sa nou bezwen an se li n ap jwenn nan men moun sa ki vle bon ougan. Sèl sa m di nou, yon moun k ap travay ansanm avè nou, fòk nou gen lajan. Ok, sa ka rive nou konn gen, nou konn voye kòb nou ba yon moun li pa travay pou nou. Mwen menm fòk mwen kapab jwenn kòb pou m travay. Ok, jodi a la men kote m ye, m nan kay dyab la la. Ok, m nan kay dyab la la, m ap travay. Ok, ou wè fanatik sa di l fè 600 dola. Bravo, ok, a tout moun k ap swiv moun sa ki vle bon ougan sou YouTube. Kèlkeswa kote w ye a, lemond antye, nenpòt kote w ye a, ou te Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, Ladominik, Sentoma, an Frans, Giyàn, Lagwadloup, Lèzetazini, kèlkeswa kote w ye a, mwen la pou m ba nou sèvis, ok. Jodi a mwen nan jouk Livisou Basen 100 la k ap travay. Nou nan jouk Bosoukou 3 kòn la. Nou nan jouk mèt kriminèl la k ap travay. M di tout fanatik k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Ou wè, gade videyo sa ata l fini. Gade videyo sa ata li fini. Ok, pou nou pa pèdi Ayibobo, ankenn okazyon ke n ap pote nan kay la la. Jodi a la, tout fanatik, m te gentan gen dizon ansanm avè nou, m ap bay bòlèt pou nou kapab jwe, m ap bay bòlèt pou nou kapab jwe, pou nou kapab genyen, pou nou kapab fè kòb nan kay dyab la, ok. E 24 premye lo, m te di nou, bòlèt y ap soti anpil nan bòlèt Sendomeng yo tou, nou kapab wè sa, 20, 34, 43 fè dyapòt nan bòlèt isit la. Pou moun ki Sendomeng yo, e moun ki aletranje yo, nou wè 24, 37 tou soti, ok. Vwa mwen boul mwen aswè a la, fanatik mwen yo, san dan griyen pa ladan. Se 37 01 10 47 nan Florida, ok, 47 nan Florida 07, ok, 07 47 nan Florida. Men nan New York se 37 01 10 boul frèlte. Nou tout konn sa l ye deja. Se pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn li. Ok, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa kote w ye a, moun sa ki vle bon ougan ap ba w sèvis. Moun ki vle fè bòlèt sakrifis yo, nou kapab kontakte m sou 849 375 35 42 pou nou kapab fè boul sakrifis nou. Maryaj, premye, dezyèm. Depi nou voye fè maryaj la, se premye, dezyèm deblay y ap ba nou. Ok, mèsi pou tout moun k ap sipòte chanèl YouTube la, k ap abòne, k ap pataje, e k ap abòne a TikTok, e k ap swiv moun sa ki vle bon ougan. Moun sa ki vle bon ougan pa yon grangou, m di nou sa. Moun sa ki vle pa yon grangou, men moun sa ki vle bon ougan bezwen pou l viv. Men e sa k fè m ap bay tout moun pou nou kapab ban mwen. Ok, si yon moun genyen, ou voye 100 dola, m ap ankouraje travay pou nou. Nan jou la, m pral nan Grann Sentàn, m pral nan bitasyon m, fòk mwen koule kafe, fòk mwen fè bal, fòk mwen kapab fè tout bagay. Men si nou voye kòb ban mwen, kote boul la ye, m ap ba nou l. Men si m pa jwenn yon avantay, m ap oblije ok, mwen p ap lage l. Sa gen anpil moun ki aletranje k ap voye kòb bay moun, yo pa ka ba yon bòlèt. Mwen menm devan pa m pa gen sa. Devan mèt Deblayi pa gen sa. E sa k fè m vin parèt pou m pale avèk tout moun k ap swiv, moun sa ki vle bon ògàn. Depi w gen kòb pou achte pyès ou, medikaman ou fè bòlèt ou, Kote m di w la, se la m ap ba ou. Se moun sa ki vle bon ougan k ap pale la, men mèt Deblayi pa la, men m ap pale nan non mèt Deblayi. Mèt Deblayi se dyab mond lan li ye. Tout moun konn sa l ye deja. M ap travay pou nou. Ok. E m mande nou pou nou pataje videyo sa, ba yon frè w, ba yon sè w, ba yon fanmi w, kèlkeswa kote l ye. A chak fwa ke nan maten m leve, m lage yon videyo sou YouTube pou nou kapab jwenn li. Ok? Nan non Grann Sentàn, nan non tout gwo lwa yo, nan non bitasyon yo. Ok? E pou nou m ap travay. M renmen nou tout fanatik yo. Ok? M ap tann tout moun k ap voye 100 dola ban mwen. 30 moun sèlman m bezwen. 30 moun sèlman mwen bezwen, ki gen volonte, ki gen bon kè. M konnen gen moun ki gen bon kè, ok? Moun ki gen kwayans. M pa vle moun ki pa gen kwayans, ki pè pèdi. Moun ki gen kwayans, ki pou vin fè yon sèl avèk moun sa ki vle bon ougan. 30 moun, a 100 dola ameriken chak moun. Si nou vle m travay pou nou vre, n ap voye, chak moun ap voye 100 dola ameriken ban mwen. M ap sanble l, apre sa m pral moutre nou sa m pral achte avè l pou m travay, pou m fè lanp, pou m fè lanp deblokay, konprann, pou m rale boul, pou m fè tout kalite bagay, pou m fè sakrifis pou nou. Fòk nou kapab voye kòb bay moun sa ki vle bon ougan. M pa yon moun ki sou rezo sosyo t pral manje kòb moun non. M pa la pou sa. Tout moun konn sa l ye deja. Mwen menm m renmen nonm deja. M fè nonm. Deblayi gentan son dyab rich li ye deja. Ok, Deblayi pa bezwen anyen nan men moun. Mwen menm fò nou kapab sipòte m. Fò nou kapab sipòte m. Deblayi gen dwa di m, a m pap bezwen travay sou rezo sosyo ankò. M pap travay pou moun ankò. Deblayi gentan yon dyab rich. Mwen menm, fòk nou ka fè sa pou mwen. Fò nou sipòte moun sa ki vle bon ougan. Ok, paske gen moun nou gen dwa voye yon kòb pou nou, pou l fè yon travay pou nou, nou pa fè l. Li pa fè travay la. Mwen menm m mande nou kòb la, mwen menm m moutre nou sa m ap fè nan videyo pou m voye ba nou. Ok, jodi a se mwen ki la k ap pale ansanm avè nou. Si nou bezwen m travay plis nan bòlèt la pou nou, n ap sipòte m. Mwen menm depi a 17 an, laj M konnen se sa m ap fè. M te ret Petyonvil, Jivèna, m t ap travay yon tonton m, yon gran majisyen. Ou konprann, se mwen ki te pi fò pase misye. Mwen t ap ba l kou. Mwen t ap ba l bòlèt pou l bay moun ki vin fè bòlèt lakay li. Se mwen l ye. M te gentan fè anpil bagay nan Petyonvil. Moun ki konn Jivèna, mwen menm k ap pale a. Gen anpil moun Petyonvil ki rekonèt moun sa ki vle bon ougan. Ok, ki t ap travay yon dyab ki rele Tochèn. Ok, menm ke Deblayi vin pi pisans, men Tochèn toujou la. Ou konprann? Ant Tochèn e swa Deblayi, mèt kriminèl, swa Bosou 3 kòn, lè yo fè yon bagay, ou pa konn vrèman kiyès ki fè l vre. Men yo, espri sa yo met tèt yo ansanm pou yo fè travay la. Men m mande nou pou nou sipòte travay la, pataje travay la. Ok, e sèl mwen t parèt sou rezo sosyo konsa. Ok, kap bay bòlèt konsa, se mwen li ye. Rezo a rele m pam, rezo a rele m mèt Deblay, dyab sakrifis la. Mèt Deblay, dyab sa soti ozanglè. Ok, mèt Tochèn nou konnen an, se li kap fè mirak la nan Sendomeng. Moun Sendomeng tou di nou, nou bezwen bon travay, vin nan kay dyab la, vin nan badi a. E moun ki peye avyon yo t vini an. E nou menm nou la nou pa ka vin dè kondisyon an sa nou gen bezwen an. Trètman maladi. Konprann? Dyab achte, pren, gad, chans, beny giyon, madanm ou kite w, mari w kite w, ou pèdi travay ou, sa w bezwen nan kay la w ap jwenn ou bezwen, ou bezwen gad chanprèl w ap jwenn li la, ou bezwen Seremoni chanprèl la w ap jwenn li nan kay la la. Ok m di nou tout fanatik k ap swiv mwen sa ki vle bon gan. Boul k ap soti jodi a, aswè a la, moun k ap swiv mwen sa ki vle bon gan. E 37 01 je Super palè. Bingo pa la wouj, pa la noche. Bingo. Al kraze bòlèt la. Pa gen de k ap gen ladan l. Moun Florida yo, moun New York yo. Ba moun yo. Ba moun. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Se sa l ye, nou konn sa l ye deja. Ciao, kite yon like sou videyo yo. M ale, a la pwochèn. Bingo!